Bòn nouvèl, bòn nouvèl pou tout jèn ayisyen ki te gen nan tèt yo pou te vwayaje ale nan peyi Brezil san viza, paske pa rapò avèk jan sitiyasyon peyi Dayiti ye a, tout jèn ayisyen gen nan tèt yo pou yo vwayaje ale nan yon lòt peyi e kite peyi Dayiti bay mesye k ap goumen yo, mesye k ap fè ravaj yo. E se si, sa te gen anviwon 1 an depi vwayaj sa yo pa t ka fèt ankò pa rapò avèk pandemi an ki ap fè ravaj nan tout mond lan, e se si tout fwontyè te oblije fèmen, e se youn nan rezon k fè ke vwayaj sa yo te pran plis ke 1 an yo te kanpe, paske vòl ki te konn fèt pa Giyàn pou antre Bwavista yo te oblije kanpe paske fwontyè Brezil te fèmen, Giyàn li menm tou, li te fèmen. E se si, se de retour ke vwayaj yo, yo posib, men sèt fwa si gen lòt direksyon ki pran pou sa, e gen lòt egzijans, gen lòt konpayi davyon ki disponib pou fè vwayaj sa yo, paske nou konnen Copa li menm, li pran desizyon pou l pa vwayaje nan peyi Dayiti ankò yn fwa. N ap just pran yon poz, pandan nou ba w tan ou menm pou al abòne ak chanèl la, pou al kite yon ti like pou nou, oubyen pou pataje videyo a avèk yon ti kòmantè, sa ap itil nou anpil, sa fè n santi lòske w fè sa, travay nou an, li pa an ven. N ap pran yon poz, n ap retounen. Nou retounen aprè poz la, jan nou te di l, nou te pran yon poz pou n te kapab ba w letan ou menm pou te ale abòne avèk chanèl la, pou te kapab al pataje videyo a pou nou, oubyen pou te kapab kite yon ti kòmantè pou di nou kisa w panse de travay ke n ap fè a, si w te renmen videyo nou yo ki fèt deja oubyen sa a w ap tande la a, pou kapab kite yon like pou nou, paske lè w fè sa, li sinifi yon pakèt bagay pou nou, e kite n di w sa fè n kontan anpil lòske nou wè ou gade videyo nou, ou kite yon like, ou kite kòmantè pou nou, sa fè n plezi. E m pa bezwen di w, lè w pataje l, se yon pakèt afè, se yon pakèt bagay, paske ou rann plis moun gade videyo a. Jan n te anonse l la, nou te vin di w, nou te di w ke n ap retounen pou n kapab vin pataje kèlke ide ansanm avèk ou pa rapò avèk vòl oubyen vwayaj nan peyi Brezil san viza yo ki retounen, e sèt fwa si se toujou pa Giyàn, byenke ou ka pase pa Suriname tou, men vwayaj pa Giyàn yo, yo retounen ankò yon fwa, se konfime, ou mèt fè n konfyans, yo retounen. Men, jan n te di w lan, li p ap fèt menm jan ankò, paske gen lòt egzijans ki pran, ki mande pou sa. Kisa? Yo mande pou ke ou vwayaje, fòk ou gen yon sètifika oubyen yon tès kowona ki akonpanye ou, ki di ke ou pa gen kowona avan ke ou anbake nan avyon. Se trè enpòtan, ou pa ka pa genyen l, e se si ou dwe genyen l nan men w avan ke ou anbake nan avyon an. Oparavan, vòl yo te konn fèt de Ayiti a Giyàn. E se si, lòske ou rive Giyàn, ou te konn antre pa Boa Vista. Men kounye a, ou p ap antre pa Boa Vista ankò, men w ap antre pa Makapa. Donk, nòmalman, sa ki vin yon ti pwoblèm nan vwayaj sa yo, se lòske ou rive Brezil, ou pral pran yon ti tan tou piti, yon ti tan pou kapab jwenn so ki di ke ou antre nan peyi Brezil. Men ou ka vini san okenn difikilte paske vwayaj yo, yo posib. Nou te di w gen lòt desizyon ki pran oubyen gen lòt konpayi davyon ki fè vwayaj sa a paske ou konnen avan se te Copa e nan videyo nou te sot pibliye a, nou te montre w oubyen nou te fè w aprann e poukisa Copa te di ke li p ap vwayaje nan peyi Dayiti ankò paske li te bay anpil bagay, anpil bagay, li te menm imilye nou, pou l te ka montre ke li pa gen enterè pou l vwayaje nan peyi Dayiti ankò. Men ou toujou konnen, lòske ou pa gen konpetisyon, ou fè sa w vle, lòske ou pa gen challenge, ou fè sa w vle, lòske ou pa gen moun k ap atake w, ou fè sa ou vle. E se sa ke Copa li menm te prepare pou l te fè Ayisyen yo sa l vle, paske se te sèl li menm ki te sou beton an, se te sèl li menm ki te konn vwayaje ale nan peyi Dayiti, men sèt fwa si gen lòt konpayi davyon ki prè pou fè vwayaj Ayiti yo. Sa k pase? Konpa te di nou l pap vwayaje, epi jèn ayisyen oubyen te gon gwoup ayisyen ki te deside kontakte lòt konpayi davyon pou te kapab fè vwayaj sa yo pou nou. Ebyen, se konfime ke vwayaj san viza pou peyi Brezil yo, yo posib e se toutafè san oken difikilte ke w kapab vwayaje kite peyi Dayiti pou antre Brezil san viza. Jan n te di lan, ou pap pase pa Boa Vista ankò, w ap pase pa Makapa. E lòt bagay ankò, nou di w ke lòske w rive, jan sa te konn ye avan an, jan sa te konn ye avan an, kan w rive, ou te toujou jwenn so pou te kapab depoze pou jwenn rezidans, men sèt fwa si, w ap oblije pran yon ti tan, paske nou konnen fwontyè Brezil yo, yo te sanse yo fèmen, pa t gen aksè pou sa ki rele polis federal te mete so pou ou, pou te kapab pwouve ke yo rekonèt ou antre nan peyi a, e se sa ki koz ke w ap pran yon ti tan. Men vòl yo, yo posib, yo posib, sof ke avan ke ou menm ou konfye yon moun pou ba l kòb ou an, bat pou konn kiyès, bat pou konn moun sa a ke w ap bay kòb la, pou avan ke ou remèt li kòb la. Men vòl yo, yo posib, ou kapab antre pa Suriname, ou kapab pase pa Giyàn fransèz, ou ka pase pa Giyàn anglèz. E se si nou, jan n te di w lan, nou konnen plizyè moun, plizyè ajans ki kapab fè ou antre nan peyi Brezil san viza. Mezanmi, nou pa di pou tout moun kite peyi Dayiti, nou pa di pou tout jèn kite peyi Dayiti pou ale nan lòt peyi, men nou konnen jan sitiyasyon peyi nou ye a, nou kapab di jèn yo, yo pa ka sipòte avèk strès la ankò, yo pa ka sipòte avèk mizè la ankò, yo pa ka sipòte avèk grangou a ankò, e se sa k fè ke yo deside pou yo vwayaje, kite peyi Dayiti pou ale chèche lavi nan lòt peyi. Jan nou di l lan, se konfime ke ou kapab vwayaje pa Giyàn, jan sa te konn fèt la, men se yon lòt konpayi ki ap fè vwayaj sa a ansanm avèk ou. Gen yon konpayi ki rele Azul, gen yon lòt konpayi ki rele Delta, se de konpayi sa yo ki ap fè vwayaj sa a. Si toutfwa tout bagay ta sòti aplon, ebyen, jan n di l lan, apati de fen mwad avril la la a e mwad me, vwayaj yo y ap kòmanse fèt san viza ankò yn fwa, madam, mesye, se toutafè nou kontan piske jèn ayisyen yo, yo kòmanse rale yon souf, yo kòmanse santi yon lòt van k ap sifle, paske yo gen posiblite pou yo kapab kite peyi a pou ale nan lòt peyi. Nou p ap kenbe w anpil e nou rete kwè videyo sa a, li te sèvi w, videyo sa a w ap renmen l paske li ap sèvi w trè byen. Se yon bòn nouvèl ke nou te vle pataje ansanm avèk ou. E se konfime, se konfime, ou mèt kwè ke ou kapab vwayaje, ale nan peyi Brezil san viza ankò. Se toujou pa Giyàn, jan n di an, ou kapab fè sa. Men ou ka fè sa tou pa Surinam. Pa bliye, ou p ap pase pa Boa Vista ankò, men se pa Makapa ou gen pou pase. E se di, lòske ou rive nan peyi swa Giyàn oubyen Surinam, y ap kenbe paspò w la pou yon jou oubyen pou 2 jou, d'une façon à ce que pou yo kapab konfime ke ou pa gen kowonaviris jist avan ke ou travèse. Mezanmi, nou kapab di te gen yon pwoblèm ki te pase, te gen yon pwoblèm ki te pase nan Surinam lòske Ayisyen yo te rive, yo te kenbe paspò yo, Ayisyen yo te mande goumen, sa te koz ke otorite yo te pran yon desizyon pou te fè yon ti kanpe, men sèt fwa si se libere nou kapab vwayaje san okenn difikilte pou ale nan peyi Brezil. Nou renmen w anpil e nou p ap kenbe w anpil, nou di w mèsi ou menm ki deja pral gade videyo sa e n ap mande w pou pataje l, pou kite yon kòmantè pou nou, epi kite yon ti like anba videyo a. N ap retounen yon lòt fwa pou yon lòt videyo pou n kapab enfòme w oubyen fòme w. Paske nou chwazi fè sa e se sa ke nou menm nou vle fè sou chanèl sa menm, se enfòme w e fòme w. Mèsi, a la pwochèn.